Bon, nan ki dat yo ye la y ap bay apwobasyon la nan pwogram nou la? Se ke se de sa nou pral pale. E n ap esplike w osi kijan y ap mache ase byen avèk pwogram nou la. E anplis toujou, pou moun k ap di pwogram yo kanpe a, pwogram nan kanpe a. E pou moun k ap di ke pwogram nan kanpe a, mezanmi ase bay manti. Ay, pwogram nan pa kanpe mezanmi, pwogram nan p ap janm kanpe. E apa de dat yo te bay la, e yo prevwa pou yo ogmante dat sa osi, pou yo pwolonje dat sa pou m byen di nou, pou yo pwolonje l apre ke yo fin rive sou dat yo te bay ke l ap 26 a. Lè yo rive sou dat sa, e y ap pwolonje l. Ou menm ki poko aplike, ou menm ki gen pou aplike, e ou kapab toujou aplike. Si w poko gen moun ki pou fè sa pou ou, ou kapab konfye nou dosye a, n ap ba w rezilta trè byen. Paske nou menm, lè nou travay, se rezilta dirèk nou jwenn. Afè voye mande dokiman pou erè pa nou, nou konnen dosye a trè byen, yo pa ka voye mande nou dokiman pou erè pa nou. Dakò? Se ke ou menm ki bezwen yon moun ki pou aplike pou ou, ki pou fè dosye a pou ou, mèt antre an kontak avè nou e konfye nou dosye a, n ap ba w li trè, trè, trè byen. E se pa konplike dokiman yo. M wè gen moun k ap mande anpil dokiman, men se pa konplike. Se senpleman w ap bezwen yon paspò, yon ak de nesans pou moun Ayiti a epi yon rezidans isi a la, ou gentan kont pou aplike nan pwogram nou la. Bon, e objektif videyo a sa, se te konnen ki dat y ap bay apwobasyon la mentnan. Bon, jan ke m te di nou deja, toutan ke se pa mwen ki pibliye yon dosye, yon videyo pou m pale de sa, dèfwa nèg yo ap presipite, ap kouri mete dat ki devan, sepandan, yo pa nan dat la reyèlman. Bon, e mentnan la, y ap bay apwobasyon nan moun premye jen e 31 jen e premye jen. Sa vle di yo fèk ap kite 31, yo atake premye jen la mentnan. Ou menm ki te 2 jen, yo poko atake w ditou. E se ke se moun k ap di yo gentan kite, yo gentan pran anpil dat nan jen an, mezanmi se pa vre. Yo fèk kite 31 jen, epi yo atake premye jen. Se ke ou menm la mentnan la, apati de demen si Dye vle, ou te voye dosye w an jen, e ou poko jwenn yon rezilta, e moun ki te fè l pou ou a poko ka ba w yon rezilta, ou kapab antre an kontak avè m e m ap verifye pou ou. Lòt bagay ke m vle pote pou nou osi, paske dèfwa paske m mete m a dispozisyon pou m verifye dosye yo pou moun nan san ke m pa pran yon kòb. Gen moun ki pa fè sa konfyans, ki panse ke se dokiman yo m ap pran jis pou m fè move bagay avè yo. Men sa pa nan tèt nou sa, vizyon pa m se ede tout moun ki nan difikilte, lè ke yon moun fin fè dosye sa pou yo, moun nan lage yo de bwa, de bwa pandje, moun nan lage yo, yo pa konn kijan dosye ap mache. Mwen menm mwen mete m a dispozisyon pou m ede moun sa yo, piske m pa pran lajan, yo pa pran sa serye. Paske si m te di, bon, m ap pran 200 reyal, 100 reyal pou m verifye pou moun nan, lè sa yo t ap di, a, e lajan l ap fè. Men piske m fè sa gratis, m di m ap ede moun nan, men yo pa pran sa serye. Sèl poukisa m fè sa? Imedyatman m fè sa pou ou, jis ou menm. Se pa tout moun ki fè dosye a ki bay kliyan tan yo. E dèfwa kliyan konn bezwen yon dokiman, li pa konnen, yo voye mande l, li pa konn si yo voye mande l. E dèfwa dosye moun nan mal montre l pa konnen. Mwen menm, mwen mete m a dispozisyon pou m ede moun sa yo, pou m retire moun sa yo nan fènwa. E moun sa yo pa kwè nan sa ke m ap fè a. E sa k fè, m genlè ap chanje lide. Paske, poukisa m fè sa tou? E m pa mande lajan, men senpleman m bezwen yon kòmantè nan men nou pou n di n renmen travay la. E m bezwen yon like e yon pataj nan videyo m yo. Paske, konnen ke ou sou Max, e depi se yon videyo nou lage, konnen se konfime, se siyen, se autentificado. Bon, se sa, e nou rete la nan videyo.